Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Filipyen chapitre 4, vèsè 8 a 9. Pou fini, frè m yo, mete lide nou sou bagay ki bon, ki merite lwanj, bagay ki vrè, ki kòrèk, ki dwat, ki bèl, k ap fè nou pa wont. Fè tou sa mwen te montre nou fè, ni sa nou te resevwa nan men m, ni sa nou te tande m di ak tout sa nou te wè m fè. Konsa, Bondye k ap bay kè poze a va toujou la avèk nou. Tit meditasyon an se pou nou klè e sèten sou sa nou kwè. Anpil moun panse ke li pa enpòtan sou sa nou kwè e sa nou panse. Osi lontan ke nou kwè nan yon bagay, pèsòn moun pa kapab vin fè nou doute de li. Men, an reyalite, lafwa nou afekte tout aspè nan lavi nou. Sa pa vle di ke tout sa ke n ap fè yo pral 100% ak konvisyon nou. Epi tou, nou pa pafè. Sepandan, kòm yon règ jeneral, nou gide pa sa nou asèpte kòm verite a. Pa egzanp, si nou kwè nan sa Bib la di, sa ap afekte fason nou sèvi ak kado nou yo, fason nou trete lòt moun, ak desizyon nou genyen konsènan depans oswa envesti lajan, etc. Epi, nan desizyon ki pi enpòtan nan lavi a, fè konfyans nan Senyè Jezikri a depann si nou kwè ke li se moun li di li ye a toutbon. Pawòl Bondye a gen anpil pasaj ki avèti sou fo ansèyman ak pwofèt, doktrin destriktiv ki kapab fè nou gwo mal. Men, si nou gen yon bòn fondasyon ki solid, nou gen anpil mwens chans pou yo kapab twonpe nou. Se poutèt sa, Sent Ekriti an li menm, li ansenye nou kijan pou nou kapab pwoteje tèt nou kont tout manti epi ranpli lespri nou avèk verite a. Si ou poko devlope yon abitid chak jou pou ou kapab pase tan nan pawòl Bondye a, m ap poze w kesyon sa a, poukisa w pa kòmanse jodi a menm? Ann pa bliye sa, chak fwa w ap li e tande yon pasaj oubyen yon meditasyon biblik tout sa, ebyen sa pèmèt ke ou an koneksyon dirèk ansanm avèk Bondye. Ke Bondye beni nou.